Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman Ayiti ye, sak pase? Jodi an, mwen tounen ak yon lòt videyo pou nou ki se Strong al mande Jenny Queen padon sou WhatsApp. Misye kite voicemail pou Jenny Queen, lap mande l padon. So, avan m kòmanse kòmantè m yo, banm kite nou tande sa misye di an fanatik mwen yo, avan mwen fè any kòmantè. Mwen pou tout sa ki pase ok si tout bagay sa arive fèt sou rezo yo pou moun ap site nonw mal pou yap diw tout vye pwopo sa yo epi pou kòmsi yap derespekte fanmiw tou pou Fedna ladann pou tout bagay sa rive la se se mwen menm ki lakoz ok m aksepte tò lan e paske o efektivman si lè tout bagay tap kòmanse a. E lè w te poze m kesyon, tout bagay te klè, m panse nou pa t ap rive nan relasyon ansanm, sa pa t ap rive fèt. Donk tou sa fèt se paske o depa te gen te gen on mansonj ki te fèt paske nan pwodiksyon yo pa t vle moun renmen, donk bagay la pa t dwe tale. Donk e sa k fè sa rive jiske la. M prezante w mil ekskiz mwen pou tout sa ki pase nan vi w yo, pou tout jan e bagay yo dewoule an. Petèt ou ka konprann li mal, men Mwen renmen w anpil. M vrèman renmen w. Se poutèt sa m te aksepte a chak fwa pou relasyon. Hold on. Ou tande kijan l rele Jenny Queen? Jenny Croix. Strong, what's going on man? Sak pase Strong? Banm kite nou fin tande, aprè ma pale. Mwen kòmanse. Rekòmanse ankò, rekòmanse malgre nou konn separe. E se sa m te vle di w, se ekskiz mwen m te vle prezante w, pa konprann kòmsi sa m fè a mal. Sa m fè a, m fè l kòmsi pou nou, pou nou eseye, eseye evite fè moun yo kòmsi pale anpil, fè moun yo trete w de bouzen. Paske si m t al pran yon pozisyon pou ou, yo t ap toujou lapide w paske yo gentan an favè Fedna deja. Si m pran yon pozisyon pou Fedna, donk ou menm w ap parèt pou pi bouzen toujou. Donk m pa t ka fè otreman ke prezante ekskiz mwen bay tout moun epi mwen fini avèk sa. Donk se sa ke m te vle w konprann. Ok mezanmi. Strong ale li mande ekskiz so li pa tap mande Fednaelle ekskiz so se jis Jenny Queen li te anvi mande ekskiz so Strong kòman Strong fi a se manman pitit ou pou ou te ka al mande Jenny Queen ekskiz and then ou pa tap mandel ekskiz come on depi nan premye video ekskiz ou a m te wè w te di Fenaelle son fanm ki gen fòs Jenny Queen eksepsyonèl la m te gentan wè m te gentan wè sou ki nimewo w tap kouri bagay yo pa fèt konsa man and then premyèman kòman fè w voye yon mesaj bay Jenny Queen and then pou l pran lari. Nou menm nou 100 lòd, len san respè pou lòt. Ki moun ki met mesaj la nan lari? Kòman pèp la fè konnen l? Hein? Kòman pèp la fè konnen l? So, son fason nou fè pou nou fè fanatik oubyen se eksprè nou fè? Èske se Jenny Queen ki met mesaj la deyò oubyen se ou menm ki voye l bay kèk zanmi w, so zanmi w yo vle fè moun konnen? Mezanmi, fò nou pran tout ka an konsiderasyon paske nou pran Fednaelle pou yon timoun ki ret devan pòt nou. Nou pa bay, nou youn nan pa bay Fednaelle pyès respè. Konprann nou youn pa bay, ou menm ou ouvri bouch ou di rezon ki fè w mande Fednaelle ekskiz, se paske non Fednaelle te nan lari tou. So, ou pat gen pyès ekskiz pou te mande l depi lè m te wè w t ap fè premye videyo la. Depi lè premye ou tap fè premye video la m te tande w tap di Jenny Queen eksepsyonèl epi si si tout moun tap gad jan w fè figi w ou tap di w kriye a ou tap ri lè wap di Jenny Queen eksepsyonèl and then ou just di Fednaelle son fanm kouraj paske w konnen kaka w fè nan figi Fednaelle tenten w fè Fednaelle still pran w Fednaelle still ret avè w. Epi wap di production an pa vle 2 moun renmen. Bon production an pa vle 2 moun renmen and then ou menm a Fednaelle te nan group lan. Kòman production an fè kite ou menm a Fednaelle e yo te konnen w te renmen a Fednaelle ou gen 2 pitit a Fednaelle. So menm production an li menm pa konnen kisa lap fè. Si production an pat vle 2 moun ansanm nan nan group lan m pa kwè ou menm a Fednaelle te ka rive nan group lan and then kòman fè ou menm tou etanke gason ou nan yon group Ou gen 2 fanm, pa menm 2 fanm ou ka gen 3, 4, 5 fanm menm, ou konprann? Se 2 sa yo nou konnen toujou. But, ou ka wè tout lòt ti medam yo pase anba grif ou, ou genlè se yon lougawou menn, ou se yon lougawou. Selon de mesaj sa yo w ap voye a, selon de tèks sa yo, ou reprezante tèt ou avèk kankou yon lougawou, paske ou pa ka ap aji konsa. M te pou ou, m te pran pou ou, men based on mesaj sa yo w ap voye ale a, yon bagay fèk fin fèt, kounye a w pral mande Jenny Queen padon. Jenny Queen padon pou kisa? Kisa w te fè Jenny Queen? So ou pa gen pyès ekskiz pou mande Fednaelle, right? Manman pitit ou, manman de pitit. Mezanmi, mesye yo, pran konsyans non. Fi a te ka mouri nan fè pitit pou ou, man. Ou konprann? M konprann, m konprann Jenny Queen se yon bèl fanm. Of course Jenny Queen se yon bèl fanm, li byen kanpe. Men, Fednaelle ka gon bagay lakay li Jenny Queen pa gen, e sa nou pa ka konprann nan. Jenny Queen ka pi bèl fanm ke Fednaelle sèt, men pa bliye. Depi lè w avèk Jenny Queen, konbyen pitit li gen pou ou, konbyen fwa, ou konprann? Ou di Fednaelle se yon fanm kouraj, and then Jenny Queen eksepsyonèl. Ah mezanmi, konprann bagay yo mesye yo. Fò nou fè yon jan pou nou manye medam yo. Medam yo se manman nou, manman pitit nou yo ye men. Nou pa ka neglije medam yo konsa, nou pa ka maltrete medam yo konsa. Strong, fò w fè yon jan, se vre w ap pran pòz w ap kriye, tout moun konnen se aktè yo p ap kriye vre, se fen tout konsa. Konprann? Se fen tout konsa w ap pran pòz w ap kriye, w ap di sa fè w mal, w ap mande padon, but ou pa janm di pwoblèm mwen gen avè w la, tout padon w ap mande, ou pa janm di Fednaelle padon paske this that, mwen pa t dwe fè sa, ou just di on vag padon. Tout moun ka di padon. Padon pa geri malad. Ou konprann? Padon pa geri malad. So, ou pa konn nan ki eta w met Fednaelle. So, Jenny Queen pa gen pwoblèm li menm. Ki pwoblèm Jenny Queen genyen? Ou pa rann kont ke se avni timoun ou yo, ou pa rann kont, like, ou pa care. M santi timoun yo pa enpòtan pou ou. Paske ou pa t dwe fè l pou Fednaelle. A, menm nan padon w ap mande a, premye padon pou ta mande, se timoun ou yo pou te mande padon. Ou pa menm, ou pa menm, ou pa menm pwononse non yo. Si w se te yon gason vre, si w te ap mande padon vre, non pitit ou yo ta sipoze anvan. Si se Richardson, ou t ap di Richardson, menm ke m konnen w p ap konprann, but padon paske m fè w manman w yon bagay m pa, oh, m pa wè sa yo. M pa wè, m pa wè, se fim w ap jwe. Jiskaprezan, ou pa janm mande padon. Jiskaprezan se fim w ap jwe. Paske si w t ap mande padon etanke gason, ou t ap di manman ki fè m nan, m mande w padon paske se pa konsa w te leve m. Se pa konsa w te leve m, se pa jan de bagay sa lè w t ap leve m ou te enstwi m pou m fè. E dezyèmman, mwen mande pitit mwen, de pitit mwen fè a Fednaelle yo padon, paske mwen pran chemen, ke se gason yo ye, se mwen y ap gade, so m pa ta renmen demen pou yo vin tonbe nan. Ou pa mande padon, se kòb w ap defann aktyèlman la. E w ap mande fanatik padon, but ou pa janm mande pitit ou, ou pa janm mande manman w, moun ki te leve w yo padon. So se konsa yo te leve w, man. Se konsa yo te leve w. M pa ka konprann nou menm jenn gason, kijan nou reyalize vi nou. And then paske w nan yon pozisyon, ok, ou nan yon pozisyon se ou ki aktè, m pa konnen kote w te al aprann li, whatever, aktè, w ap jwe movie. Menm ke m konnen se pa fòt ou, man, se pa fòt ou, se pwodiksyon lakay ki konsa, paske yo pa konn kijan pou yo fè fim. Lè yo wè de moun ap bo, moun ap vole nan fim lòt bò dlo, nou panse se reyalite, se pa reyalite, se kout kamera, ok? Se kout kamera nou itilize nou menm aletranje pou nou fè fim. Nou menm Ayisyen, se just, ok, de moun vini, vin bo, de moun vin goumen, gwo fight, len ap touye lòt. No, bagay yo pa konsa isi, brother. Bagay yo pa konsa. Fò nou konn kijan, mezanmi, pou nou moute fim yo, mezanmi, n ap gate. Ou konprann? Fò nou konn kijan. Pwodiksyon lakay ap toujou pran nan menm kout ba, anpil fi ap toujou viktim. Jan w ap pale a Strong, ou panse se ou k viktim. E pa ou k viktim. Se medam yo ki viktim, ok? Se medam yo ki pèdi dignite yo, ki pèdi figi yo, ok? So, tout moun, kounye a, pou ou menm la, ou se yon gwo sipèsta. Ou se yon gwo sipèsta. Paske, tout sa w t ap fè nan teyat ou yo, tout se verite. Ou konprann? Tout se verite, se sa, se pa, m konprann se paske w te vle nou jwenn ou nan teyat ou t ap fè yo, but tout se verite, se pa t fake yo te ye. Ou te bon jan gede fanm nan. Ou konprann? Ou te bon jan gen de fanm nan, ou te bon jan ap ansent de fanm nan, se pa t ranse ou t ap ranse. Se bagay tout bon. Podyab, pwodiksyon an li menm te panse se yon bagay, se istwa, yon istwa li t ap ba w pou w di, bon, ou menm ou t ap kreye pwòp istwa pa w nan fim yo. So man, m pa konnen si yon jou ou ta rive gade videyo m nan, mwen espere w al mande timoun yo padon, espesyalman Fednaelle. Ok, Fednaelle, paske m pa renmen jan w konpòte w a Fednaelle la. Fednaelle se yon bèl fanm regardless. Ou konprann? Li se yon bèl fanm, li smart. Jenny Queen ka gen pi bèl, you know, paske tout moun gen kalite yo nan vi a. So, ou pa ka ap neglije manman pitit ou, yon moun ki te ka mouri etan l ap fè pitit ou, and then pou se konsa pou w ap regade l. So, bagay sa yo nou dwe chanje yo nan sosyete a. Peu importe ou pa ta Fednaelle ankò, ou te ak Jenny Queen, m panse Fednaelle te ka gen plis respè devan Jenny Queen, paske Fednaelle ba w san l, tout li menm, ou konprann? Li gate vant li, li gate tout kò l, jis pou l ka mennen pwòp pitit ou sou tè a. So, ou sipoze respekte yon moun konsa. Nou menm gason ayisyen, lè nou pa yon manman, nou pa timoun nan tou, nou abandone timoun nan, n ap pale tenten. Nou sipoze aranje bagay sa yo, paske se pa t fi a sèlman ki te fè pitit lan pou kò l. So, menm respè ou ka bay Jenny Queen nan, se menm respè a tou Fednaelle sipoze gen, pitit ou sipoze gen, manman ou sipoze gen. So, m pa wè pou ki rezon, pou ki rezon w ale, w al mande Jenny Queen padon, ou toujou renmen l, ou sesi, ou sela, ou sela bò. Jenny Queen pa sou bò, man. Ou se yon nèg lèd. Jenny Queen pa sou bò, ou pa wè sa? Si Jenny Queen te sou bò, kòman moun t ap fè konn mesaj sa, si e pa ou t simaye l? Ou pa wè Jenny Queen pa sou bò? Tounen a Fednaelle al okipe pitit ou. Tounen a Fednaelle al okipe pitit ou yo. Jenny Queen pa sou bò, se fim Jenny Queen t ap monte avè w, sanwont. Jenny Queen pa sou bò w. Al okipe pitit ou, de azipopo w bay tifi a, li pa ka okipe yo pou kont li. Ou menm w ap mache pran pòz fè fim ou, fè makak ou. Jenny Queen pa sou bò w, al okipe pitit ou. Fednaelle ou se yon bèl fanm, ou gen potansyalite, tout nèg ta renmen genyen w paske w se yon fanm kouraj, jan papa pitit ou di a. Jenny Queen ou se yon bèl fanm, w ap toujou jwenn gason renmen w, w ap toujou ka jwe nan jwèt gason. So, m espere nou chak jwenn yon leson de sa ki pase a. And then pou sa pa repete ankò. Babay, mèsi mezanmi paske nou tande m. N a wè wè ankò, strong, ranje pantalon, moun ap gade anba w. So, ok, babay, n a wè yon lòt fwa. Ciao!